Jodi a, mwen vini avèk yon resèt natirèl pou maladi sik. Ou pa t konnen. Ou wè fèy sa k nan men m nan? Yo rele l fèy papay. Ou konn kòman yo rele l ankò? Touye sik nan san moun. Ou kapab pran yon ti pòsyon fèy papay, ou mete l bouyi, bwè l konsa san sik, san sèl. L ap bon pou ou anpil. Oh oh! Eyy! Menm si w te fè maladi kansè, maladi sida, keseswa maladi w fè a, bouyi fèy sa w bwè l chak jou. Li bouste sistèm iminitè w wi. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Abòne, pataje, kite yon like. Bon sa w ka fè a? W ap pran pòz sipèsta w. Gade mòd sipèsta.